pou mwen pakèt nou pa anyen. Ou pa ka di pou nou kontwole. Nou mande w pou nou, nou pa ka ban nou. Mwen menm pakèt m pa anyen. Èske se gaz la pou yo kontwole? Anben, w ap di w pa wè li. Gaz la. Mwen ka pran, men mwen pa responsab anyen. Ou pa ka ban nou peyi w akonpanye. Anben, m la, m kanpe la. E la. Non, non, nou pa bezwen pèsòn. Se ou k ap pran la, ou responsab. Ou pa gen telefòn nan men w? Kote misye? Bon, la l pa sòti. Misye andedan wi. Ayisyen, misye andedan. Fò di nou vè kote misye ye a. Kondwi nou vè kote misye ye an. Kondwi nou vè kote li ye an. Vè biwo l. Se nan biwo a m ale m pa jwenn li. Ann ale, kondwi nou vè biwo a. Kondwi nou nan biwo a. Ann akonpanye. Ann ale la, ann ale la. Ann ale la. Mesye, gade, gade. Ann ale, ann ale. Kondwi nou nan biwo a. M ale m pa jwenn li. Non, men ou al rele l ankò. Al rele l ankò. Ou te rele l, li te la. Al rele l, al rele l. Rele yon ajan mwen. Pran bagay la pou yon plezantri. Tande, tande. Sèlman chèche sa nou konn getye a pou nou getye l pou nou ale. Pou nou wè ke si gen si pa gen. Se sa nou bezwen. Se gaz mwen vann, m pa responsab. Kèlkeswa moun ki la, se ou ki la. Si pou mare, se ou y ap mare. Rele yon ajan mwen, rele yon ajan mwen. Rele yon ajan mwen. Yeah. Nou bezwen pale avèk yon moun ki responsab. Padon? Kamera ki sa? Ann ale, kondwi nou. Misye ap ban presyon. Misye ap ban presyon, etenn kamera li. Non, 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 gade, la w pase, la w pase, la w pase. Non, la w ap pase. Ajan, fè misye kondwi nou vè deyò a, paske nou pa gen tan pou fè. Bon, kòman nou rete la tou? Pou nan pou pa chache pale kounya la. An fè otan ke w ap travay pou la, aprè w ap fè yon sipèvizè ki responsab travay sa. Chèf, w ap sòti avèk nou, ou prale nan konplo ap verifye moun. An men fò, ki jan l pa la? Pa gon moun ki pou verifye menm? E nou youn nan pa ka verifye? Bon, kounya finalman, nou pa ka di m non pa gon moun ki pou verifye gaz la? Nou pa ka di l sòti tou. Poukwa pa gen moun ki pase? Fò gon moun la ka verifye gaz la. Menm se kontak mwen pa Se sipèvizè ki gen dwa, e sipèvizè ki gen tchel. Fòk nou menm nou pa gen rapò. Kot sipèvizè a? M pa wè. Ok. Ki kantite gaz diesel nou gen la? Nou pa ka di w. Se nan blag nou ye la wi. Se nan blag nou ye wi, sa l ap fè la. Kote l ale epi l ap di kote. Kote l ale l pa yon film l ap fè. Men lalis, lapolis menm, yo vin arete l la, yo frape l. Bay gaz. Wi, men lè yo vin frape m la, nan machin. nou fè mache. Yo vin la, yo vin bay, yo vin mete gaz, gen gaz, bak la, rafa la, pa ka kite. Men yo vin la, minis la jis vin la, ok? Yo vin di arete m pou bay gaz. E m pa kapab pou chache gaz, e yo te ka yo pa la fè l. Men m nan machin la kontinye la. E vre Makandal nou gen tout. Sa vle di li fè travay sa li travay pou plis? Ah ok. Fè dizèl la avan. 15 50. Ok. Li gen. Eskize wi. Ok, tcheke gazolin la avèl. Eskize ankò wi. Allez-y. Fini, fini. Point. Jeneratris mwen. Se avè l mache pou pa l, tout anndan. Jeneratris mache pou pa l. Sa jeneratris la genyen? Avè l fò n met gaz la. Avè l mache. Pwopàn, tout bagay. Bò chat la, pou wè si gen gazolin. Non, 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 ban m dizèl la. Al bò chat la pou mwen dizèl la. Tout ladan. Eskize. Pwopàn nan vann. Non, non, 800 konbyen galon ou kapab bay madam? Bay li epi rete konsa pa vann pa gen. Kòman ou rele madam? 6 pous la. 6 pous la. 6 pous konbyen konbyen 6 pous? 6 pous gazolin. Konbyen gazolin la? Konbyen galon gazolin la? 270 la. 270. Wi, omwen sa nou menm nou ka. Men 800 konbyen galon an li kapab bay? Non, li pa ka vann li, aktyèlman se Ou ka bay ladan. Ou ka bay yon 300 galon. Mesye, nou konn kòman bagay yo ye. Bay gaz tout moun anvayi m, e fòk m bay tout moun. Èske nou konprann sa n ap fè a? Non, ou ka bay. Men jeneratris la, kisa m ap sèvi, m pa konn kilè ap gen gaz. Non, tande, se 800 konbyen. Tande, 800 konbyen, bon dabò men 800, tande, tande, 800 konbyen galon, konbyen ou ka bay ladan? M gen 546. Mwens 300. Paske gen 300 p ap monte ladan. Se sa. M konn kilè ap gen gaz. Ou rete 500. M pa konn kilè ap gen gaz. M pa ka bay li. M pa bloke biznis pwopàn. Fò pwopàn, fò tout bagay sèvi anndan la. Kòman m ap fè? Non, w ap bay ladan wi. Non, m pa ka bay ladan. Non, w ap bay ladan. Èske yo di nou gen gaz? Non, w ap bay ladan wi. Èske yo di nou gen gaz? W ap bay ladan. Non, èske yo di nou gaz k ap fini? Madam, èske gen rimè k ap kouri pa gen gaz tou? Bon, m pa konnen. Se pa mwen menm ki responsab. M jis la, m fè travay mwen. Anben, ki jan w fè fè estokaj? Ki jan w fè ap estoke sa k genyen an? Men m gen bòs, la pa pou mwen. Kisa bòs ou di w? Bon, pa di mwen, jis pa gen gaz. Pa gen gaz. M pa ka fè anyen la, m pa ka pran, m pa ka. Fò m mache sa. Vini, vini, Pa jou, fò m mete 15 galon nan sa. Li gen 800, 800 konbyen? 841 galon. Li gen 841 galon. Gen 300 galon ki p ap ka monte. Gen 300 galon ki p ap ka monte. Li gen 541, 41 galon. Li di l p ap bay li, li kenbe l pou jeneratris li, pou bagay. Atann, se pi, yo di pa gen gaz, si pa gen gaz, tout bagay bloke. Ok, enspektè, a konbyen galon moun. voye nan ponp pou l vann gaz la. Non, li repete l wi, li di w konsa ke a 300 galon, li p ap kapab monte. Kounye a li gen 800, 840, li gen 841, sa vle di li gen 541 anplis. Nou di l konsa ke pou l bay ladan, li di non l p ap ka bay li, li fè rezèv pou jeneratris li, sa vle di pou bagay pèsonèl li. Ki konpòtman ministè komès genyen pa rapò avèk. Se sa nou pral eseye fè la a pou nou wè ki konpòtman nou pral gen la a. Nou pral fè kontak pou nou wè ki konpòtman n ap genyen. Mèsi, madam. Talè yon ponp di nou 97. Kounye a li menm li di 300 pa ka monte. Malgre sa li di li estoke 841 galon an li di l p ap bay ladan l. Kote, kote. Dam nan pa nou di l fò l bay ladan l, li di non l p ap bay ladan l. Kote, y al rele l non, kote jij. Menm la, menm ba yo poko di m anyen la bon m ap tann. Èske fè, èske gen mache nwa? Non si gen 800. Èske gen mache nwa? Men l kapab bay ladan l. Wi oubyen non? Èske gen mache nwa? Èske gen mache nwa? Wi oubyen non? Si gen mache nwa. Enben, nou ap arete dam nan pou mache nwa. Depi depi gen. Kòman l ta fè pa di l p ap bay? Madame, se magistrat de juge d'instruction. Au regard de lwa 20 desanm 1946 la ki fini mache nwa, daprè verifikasyon enspektè yo fè, yo rapòte m yo di ke ponp sa fè mache nwa. Ou an eta d'arrestation au regard de l'article 2 menm dekrè sa. Ok? W ap swiv nou. Ou an eta d'arrestation. Ok? Kòman, kòman sa? Swiv mwen madam. Fè kisa sa m fè? Non, m pa ka bagay sa. Non, mezanmi. Sa pa pou mwen. Biznis pa pou mwen, m pa anyen. Non, li pa ka arete m, sa m konnen. M se sipèvizè pou m pa konn anyen ankò. Kòman w rele madam? Kòman w rele? Kòman w rele madam? Kòman sa? Non, cheri, tande, tande. Men poukisa yo di ap arete w la? Poukisa yo di ap arete w la? M pa konnen. Ey, mwen menm m pa travay chak jou. Se maten an m vin travay pa gen gaz. Mesye. Enspektè ka di nou. Wi, wi. Konbyen galon gaz ou jwenn ki gen nan ponp lan? Ou an eta d'arrestation. Pou mache nwa. Mwen menm? Wi, wi. Ki mache nwa yo fè? Kòman mache nwa lan la? Dam nan an eta wi. Madam, kòman w rele? Kòman w rele madam? Mwen ap pran telefòn mwen mesye. Li di se sipèvizè ponp lan. M pa konn. Se sipèvizè? Sipèvizè w ye? Ki lè w vin travay la jodi a? Padon, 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 padon. Sorry, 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 n ap evite. Sa vle di la, yo di w an eta d'arrestation la, kisa w konprann? Ah wi. Se pa mèt bis iso te di w pa vann? Padon? Mèt bis iso te di w pa vann? Pa gen gaz cheri ak sa l ap vann. E pou vann li gen l avèk dlo, ak sa l ap vann, sa l ap vann. Pa gen gaz. M ap pase apèn. M pa mèt biznis. Madam, se ou menm ki mèt ponp la? Non cheri. Wi mesye. Mache nwa. Ale, ale, ti Pa fè tèt cho. Ale. Mesye, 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 eskize mwen, mesye. Yon ti bag, mesye. Madanm, ou ka ban m yon kesyon? M pa wè pou ki rezon sa fè sa fè m pa konn anyen, pa gen gaz, m ka di sa m pa ka m fò met nan jeneratris la. Pa gen gaz, yo wè pa gen gaz. Madam, èske ou ka di nou poukisa yo arete w? Madanm, mesye, m pa konn anyen. Mesye, m pa konn sa yo fè la pa gen sans. Li pa gen sans. Yo di konsa ou gen 800 galon. 800 galon? Ou pa vann. M pa ka di, li pa ka di m gen 800 galon m pa vann. M pa gen gazolin, yo pa gen gazolin, m gen sèlman dyezèl, fò m mete nan jeneratris la, m pa ka vann li, m gen pwopàn, m gen dlo, m gen tout bagay, m pa ka fè anyen. M pa mèt ponp. Sa l ap fè a la l pa posib. Madam, ou ka di m sa yo arete w? Dakò. Derespektan wi, se vre, derespektan. Derespektan. Ki kote w ye la? Mesye, mesye. Madam, madam, ou pa t rele responsab ponp lan? Madam. Antre madam, al chita.